m start YouTube. Bondye beni nou frè m a sè m yo, se zanmi w sè w Evanjelis Ruth, sè Ruth Cassandre ki antre lakay ou maten an, a midi an, aswè a, sa depan ke a lè ke w ap tande live lan, w ap tande videyo an. E mwen salye nou tout nan non Bondye ki gen tout pouvra, nan non Bondye ki te gen yon sèl pitit gason, ki te voye l vin mouri pou nou, ki se Jezi Kris de Nazarèt. Nou konnen non pa m deja, se Evanjelis Ruth Cassandre. Kòman nou ye? Nou byen? Mwen menm mwen trè trè byen pa la gras de Dye. Nou konnen avèk Jezi tou va byen. Menm lè Satan ap pèsekite nou, pwoblèm, men avèk Jezi tou va byen. Nou byen, pa bò kote pa m nou byen. Avan ke nou kòmanse pale, nou pral priye. Senyè Jezi, nou leve chak grenn pèp ayisyen nan men w, m leve fanmi m nan men w. Nou leve lemond antye nan men w, Senyè Papa. Nou leve pèp nou an nan men w, Senyè Papa, k ap pase mal. E Senyè Jezi, nou m ap mande w, Senyè, pou w pran kontwòl live sa ki pral fèt lan, Senyè. E ke tout sa ke k ap sòti nan bouch mwen yo pa sòti selon mwen menm, men yo sòti selon volonte de Dye. O non de Jezi Kris de Nazarèt nou priye w, amèn. Beni swa Letènèl. Frè m a sè m yo, nou vin pale de Jovenel Moïse. Ok. Prezidan Jovenel Moïse li rele Moïse. Sa vle di ke li gon gwo non, m toujou di sa. Nou pa konn kiyès ki te bay prezidan non sa. Ok. Si se manman l, papa l. Men tout non ou wè yon moun genyen nan ki se ki pote tankou ki pote tankou m ap di w Daniel, Samuel, anpil non sa yo, Pafwa se espri Bondye ki konn enspire nan paran ki fè yo bay pitit yo non, menm fi gen fi ki rele Ruth, Deborah, Sarah, Rachel, non sa yo, tant d'autres non. Se Bondye ki konn enspire nan fanmi moun sa, lespri Bondye pafwa ki konn di men kijan m vle w rele pitit ki nan vant ou an. Pa janm gen yon bagay ki fèt nan mond sa, li fèt pa erè. Menm si nou wè nenpòt, se menm jan avèk zansèt nou yo, si w konn li Bib ou, tout sa k te konn pase yo, men Bondye te toujou ladan l e l te toujou voye yon moun vin bay sa k ap fèt lan. Ok. Prezidan Jovenel Moïse jwenn 16 mesaj kote gen yon sè ki se sè Béatrice ki toujou ap di men sa k pral pase e Bondye toujou, li toujou pase. Gen yon sè ki rele sè Laura. ki vin bay yon mesaj ki te di prezidan Jovenel Moïse pral mouri e anpil lòt moun pral mouri tou. Yo te inyore mesaj lan, sak fè nou inyore l, paske li pa yon li pa yon boujwa ki nan kap vòlè sou pouvwa, li pa yon li pa yon moun, li pa yon milyonè, li pa yon bilyadè, se pou sa ke nou te inyore mesaj lan. E mwen wè mesaj sa sèvant lan te pote an. Gen anpil jounalis kap pale paske se nan dyab nou kwè nou pa kwè nan Bondye vre men mwen vin di nou pa gen tan ankò non labib di gen yon sonje byen labib di gen yon lè kap rive sak boujwa yo kè yo pral di yo pral manje yo pap ba nou e pa sèl ou menm ou menm ou menm ki ayisyen ki chili ki sendomeng ki brezil kap kouri kap vin ozetazini kanada lafrans gon lè kap vini bagay la pral tèlman di pou nou pou nou menm nwa. Se Ayiti nou prale e lè sa ke Bondye ap ranje Ayiti li pap menm jan lap ye a. Ok. Bon m vini sou sa map di an. Mesaj sa dam nan pote a, se yon fam de Dye. Lè ke m te wè sè Laura pote mesaj lan, se kòmsi lespri Bondye kominike avè m, m santi mesaj sa, li vyen de Dye epi m te m te kontakte sè Laura. M kontakte l, mwen di fam de Dye kòman w ye, non pa m se Evanjelis Ruth Cassandre jan ke m te di a, m pa t jwenn sè an, se mari l mwen te jwenn, m te pale avèk mari l, epi sè Laura te an misyon. E m te sèten ke mesaj sa te vyen de Dye. E gade sa k pase vre. E sè an te di pa gen lè pa gen tan. E l ap mouri nan, l ap mouri sou pouvwa. Jovenel p ap wè 2022 e gen anpil lòt tou gran, gran tèt ki gen pou mouri. Ok. Si m t ap antre nan politik, M t ap antre fon e m t ap gen anpil rayiman. Men non m chwazi rete nan politik Bondye an. M chwazi rete pou m pale pou Bondye. Se sa k fè ke m toujou di w wè mwen menm, mwen se yon fam de Dye. Bondye ban m yon oksyon sou mwen pèsòn pa genyen. Ou konn sa k fè sa paske m gen Bondye m se yon bilyadè. Bilyadè m nan se pa lajan m genyen non. Paske Bondye ouvè zye m, m pa ka nan tout bagay menm jan m te ye lontan. Lontan m te anba tout live, m te nan tout sòs. Men lè ke m kòmanse ap li labib, m kòmanse ap antre m ap jene, m ap pale a Bondye, Bondye mete yon lòt limyè nan mwen menm, m pa nenpòt moun. Ebyen sa ke nou pral di, pataje live lan pou de twa moun ka wè l. Sa ke nou pral di, m ta renmen wè si gen kòmantè, paske m pa wè oken kòmantè. Ban m wè, ya. Paske m pa wè oken kòmantè. Ou menm si w vle bay opinyon, w ka toujou rele m sou live lan pou w bay opinyon lè m kòmanse antre nan fon mesaj lan. Ok, mwen wè sè Guerda, Bondye beni w sè Guerda, kòman w ye? E sè a pote yon mesaj paske l se yon malerèz, tout jounalis kounye a, nou pran mesaj Bondye voye a n ap fè, kòman n ap fè sipèsta avè l. Tout jounalis se li yo bezwen pale, tout moun bezwen fè kòb sou YouTube. Vin gade jan Jo, ebyen m pa kache di nou sa, nou tout pral pase mal. Gen nan nou Bondye se pa maladi l pral frape nou. Se pa madichon m ap bay non, se Bondye, se lespri Bondye k ap pale wi. Past Frè Peterson Bondye beni w. Se pa maladi Bondye pral frape nou. Gen nan nou tou se zam sa ki nan men nou an k pral tiye nou si nou pa gentan repanti. Gen nan nou k ap inyore mesaj lan. Ban m pran egzanp avè nou. Jovenel Moïse pa t pran nan katouch. Li pa t pran nan bal. Si se pa t Bondye ki te vle Jovenel mouri, Jovenel te kapab gon M14 nan chanm ni. Lè l rele, moun yo pa reponn li. Li kòmanse tire sou moun yo. Pase l pa pran nan bal, li di madanm ni, al nan yon lòt chanm. Cheri move. Al nan yon lòt chanm epi l kòmanse tire moun yo menm. Lè ke de twa te kòmanse ap tonbe paske yo menm yo pran nan bal. Yo pran nan bal. Depi de twa te mouri, tout rès yo t ap kouri, yo t ap di, ey, ey, m rale kò m papa. Paske Kiben yo se nan pyèj yo pran yo. Gen nan yo ki pa menm konnen sa k ap fèt lan. Gen nan yo ki pa menm konnen sa yo t ap vin fè an. Daprè sa yon madanm, mwen t ap swiv yon live sou Facebook. Gen nan yo se lè ke yo rive Ayiti, yo wè se nan pyèj yo pran yo. Gen yo di se yon dyòb yo vin ba yo. Depi Jovenel te, li pa pran nan katouch, hein. Li rale yon, li mèt nenpòt zam li te ye a, m pa konn non tout. L ap po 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 po! De twa mouri. Yo t ap di, o, pou n ap tire sou yon nèg li pa pran nan bal, se yon demon. Yo t ap kouri. Men Bondye pa t vle l konsa. Se te volonte Bondye pou tout men k te ladan l yo. Premye fwa, ban m di nou yon lòt bagay. Chèf polis la, tout moun ap di se fòt Jovenel. Sonje byen te gen yon konplo k te fèt deja pou te vin touye Jovenel Moïse. Chèf polis la te pran konfyans Jovenel. Li te di Jovenel yo peye l lajan pou l te kapab livre l. E lè Jovenel analize byen, li wè sa yo te di a se vre. La, chèf polis la, m pa bezwen site non l, li pran konfyans Jovenel. Li montre ke li se bon patizan Jovenel Moïse, paske yo te peye l lajan pou l vin tiye Jovenel Moïse. Premye fwa, wi, te gon premye konplo k te fèt. Men Jovenel mouri, Bondye te ladan l. Si Jovenel te vle, l te gen dwa kont chèche avoka, pran sanksyon kont tout moun ki te dèyè tiye l yo, paske se chèf lapolis la menm ki te di premye fwa wi, ki te di prezidan, men yo peye m lajan wi. Gon konplo k ap fèt dèyè w pou nou livre w, pou nou tiye w. La li vin pran konsyans, li vin pran, kòman m te kapab di sa? Wi, Kolonbyen, mèsi sè, mèsi sè Carole. Li vin pran, kòman m kapab di sa? Li vin pran konfyans prezidan, menm lè e ta mwen menm avè w, yon moun dèyè tiye m, yo peye l lajan. Li vin di w ke, a, evanjelis la, tèl moun peye m lajan pou tiye w wi, e mwen pa fè l. La, li pran konfyans Jovenel Moïse, la Jovenel Moïse vin livre tèt li bay misye, paske l wè yon bon polisye konsa kote yo peye l lajan pou l tiye l, li pa tiye l. Tout glwa pou Bondye. Ok, kounya la, e moun ki an tèt, moun ki an tèt lanmò Jovenel Moïse lan, no matter what, fòk Jovenel Moïse te mouri. No matter what fòk li te mouri, y al bay chèf lapolis yon pi gwo lajan. Si yo te bay 1 milyon, kounye a y al ba l nenpòt 10 milyon paske nou menm ti tèt grenn, depi nou tande lajan, nou pa konn manyen kòb sa yo, nanm nou vole. No matter what fò Jovenel te mouri. Bondye nan sa k ap fèt la. Si w pa ka di byen, pa di mal. Ou menm ki pran l kòm yon bòz, k ap fè bòz a lanmò sa. Kote ke nou inyore mesaj fanm de Dye an. E nou wè tout mesaj sè Beatrice vin bay yo toujou pase, l ap mal pou nou. Pa panse paske w Kanada, Ozetazini, Lafrans, tan dot peyi ou panse w asire. Ou pa asire. Si lè w pa touye w pa ba l, Bondye ka frape w pa maladi. Paske gen anpil moun kowona tiye, yo te konnen pou yo bwè sitwon, pou yo bwè jiwòf, jenjanm, ze lalwa, tout medikaman n ap bay yo. Men tout moun Bondye vle mouri yo, depi se lè w ki rive, ou te mèt te fè tout bagay, ou p ap janm, fòk ou pase. Ann pran, ann nou antre nan politik kounye a la. Jovenel, nou p ap pale. Nou sonje ke tout prezidan nou wè ki an favè nou, yo mete l kont nou. yo vin mete l kont nou, sa vle di ke yo mete nou nan fènwa pou nou pa wè anyen. Nou pa wè, Prezidan Aristide, anpil moun pa t vle wè l. Kòman fè l te konn mete l avèk pòv yo, avèk moun ki pa kapab yo, l fè òfelina, tout bagay. Se sa k fè yo pa vle wè l. Ban m di w, kòman yon peyi fè ladwàn privatize? Paske boujwa sa yo gen anpil kòb. Mwen sonje sou Preval, yo vann Teleko pou bilya dola. Sa k t achte Teleko? Se pwòp boujwa sa yo, Dimitri Vorbe, lòt kòman l rele ankò? Boulos, moun Ti Tony sa yo se yon bann libanè, arab. Nou pa wè arab sa yo, se nou menm ki ba yo enpòtans. Depi lè y ap fè gè antre yo, kote yo pase yo pa ba yo valè non. Ozetazini, Kanada, kòm Kanada se yon peyi k respekte moun, yo sipoze trete yo menm jan a tout moun. Mwen menm ki yon ti ayisyèn tèt grenn, m konn parèt yon kote gen plizyè arab. Tèt mare, mwen menm yo pran ka m plis wi ke yo menm. Sitou alepòk. Bondye beni w sè, sè m mèsi pou konsèy ou. Sitou alepòk lè yo t ap plede tiye moun nan mond lan. Teleko privatize, ladwann privatize, se bagay sa yo pou ki ba nou lajan, pou ki ede n ranje peyi nou. Boujwa pa peye taks, e se taks sa k pou ki ede nou ranje peyi nou. APN privatize, edh privatize, men men Bondye ladann. E moun e ti malerèz k ap moute nan mòn nan, ki pral priye, kòmsi yo pa tande priyè nou. Se sa k fè yo di konsa ke yo pa tande priyè. Nou pa tande yon mesaj ki di se an Afrik nou sòti. Se pou nou tounen an Afrik. Yo pral mete nou kont lòt. Lè w gade w ap wè len kont lòt. 400 mawozo kont pèp la. E Vilaj de Dye kont pèp la. E tan dot kote kont pèp la. Epi boujwa yo pa janm kidnape pitit boujwa yo. Yo pa janm kidnape tèt moun sa yo. Yo pa janm kidnape pitit boujwa yo. Fok nou te wè gon men dèyèl. Ou menm ki ti malere se nou menm yap kidnape. Kote ke nou menm, dyab la mete nou nan fè nwa. Se moun kap travay pou dyab la l toujou moute l mete l anwo. Paske nou pap site non Bondye nan sak pase a. Paske lamò Moïse la pa sòti, Jovenel Moïse la pa sòti devyen pèsòn moun. Ni mèsenè ni pèsòn moun. Se Bondye k tiye Jovenel Moïse. E tout sa w wè ki fèt. Se volonte Bondye. Se pa ni mèsenè ni konplo. Konplo a k ap fèt la lontan. Lè Bondye te konn tiye moun yo pou peyi a avanse, se konsa l te konn fèt. Se pa konplo. Se Bondye ki te konn fè afè l. Kote ke, ban m di w, nou menm Ayisyen, kite m ap pwogrese la. Tèt grenn parèy mwen vini, se mwen menm li bay kout pou di m pa gen Bondye. Se mwen menm li voye zonbi. E lè l ap travay nan biznis blan, li parèt tankou yon zonbi devan biznis blan. E konnen byen nou se jwif. Ni nou se yon pèp Bondye renmen. Konnen byen Labib te di ke n ap pase pou dènye an, pou moun ki dènye. E si n ap li Bib nou, Labib di konsa ke lè yo vin nan peyi nou, y ap toujou anlè pase nou. Pou ou menm ki pastè, ki evanjelis, ki òm de Dye, ki fanm de Dye, ki konn Bib ou. Labib di ke depi blan yo, etranje yo vin nan peyi nou, y ap toujou alatèt. Se nou menm k ap anba. Vrèman vre, sa k ap fèt yo men Bondye ladan l. Ou menm k ap pale, ou inyore mesaj sè Laura paske l s on ti malerèz, li s on ti tèt grenn. Met Bondye ladan l tande paske ou menm Bondye pral frape w tou. Paske Bondye frape moun pa tout jan. Si Bondye rele w pa vin jwenn li, Bondye ka frape w pa aksidan, pa yon maladi kè, pa nenpòt jan, pa kowonaviris, pa dot sa k pral vini. Ou gen dwa menm al pran piki yo nan yon travay. Paske mwen menm mwen pa pran piki kowona. Pase m pran l m prefere tounen nan peyi m. Yo ba w piki a epi Bondye tou kase kou w la frèt. Se pa piki a non k tiye w. La men Bondye te sou ou pou w mouri. Ou menm ou la, nou yon pakèt. Sa k pase? Nou santi nou fyè de tèt nou pou n ap fè sa k pa bon. Nou pa kite yon moun vin la l ap preche levanjil. L ap di w, m gon biznis la, m ta renmen w antre nan biznis la. Nou p ap sipòte l. Tout sa k bon, nou menm lèzayisyen, nou pa sipòte sa k bon. Nou sipòte sa k pa bon. Kite m te moute Facebook la, mwen tonbe ap fè sa k pa bon, epi m twonpe mari m, mari m vin di m twonpe l, m t ap gen yon pakèt popilasyon dèyè m, paske m twonpe mari m. Paske nou menm, nou renmen tout sa k negatif yo negativ, se ladann nou pran plezi. Nou pa pran plezi nan anyen ki bon. Nou menm Ayisyen, sa k fè sa? Èske se grangou mizè ki nan kò nou ki fè n ap chèche solisyon nan tout sa k pa bon? Hein? Nou plis renmen met on poud anba zong nou, on pwazon, pou nou tiye frè a sè nou yo. Nou son pèp Bondye chwazi, mèsi sè m cheri. Pou nou tiye frè a sè nou k ap byen mennen, tan ke pou nou ta met men ansanm avè l. Paske imajine w, kite se te yon, ki lè se yon nwa parèy mwen menm avè w k ap mennen, nou rayi l, nou ba l ga, nou ba l pote tout vye non k merite. E nou met kout poud pou li, nou voye zonbi, nou voye tiye l. An Ayiti pa gen yon tèt grenn menm jan mwen menm avè w ki posede yon bon biznis. Nou pa posede makèt, nou pa posede yon ponp gazolin, nou pa posede yon kote y ap vann. Tout sa nou posede, se ti, nou posede wi, se toujou ti biznis, zye pa ka sou li. Men tout sa zye ka sou li a, se lòt etranje ki vin piye nou. Men nou panse m, si malerèz mwen menm yo, m son bilyadè, m pa malerèz non paske m gen Bondye. M son bilyadè. Nou menm ki pral nan montay k ap priye patou, ki Ozetazini, Lafrans, k ap jene pou Bondye, w panse lapriyè sa pa moute nan zye Bondye? E vre? Non, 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 nou p ap peri. E m vin di w, pa gen tout moun ou wè k ap vin goumen pou pouvwa, Bondye pral pete fyèl tout. Tout sa k met nan tèt yo k ap vin piye pèp la la, Bondye pral pete fyèl tout. Mwen wè gen yon mesye, m p ap site non l, ki di ke an nou priye pou Ayiti. Daprè ou, se pa konsyans li kòmanse ap pran paske l wè dam nan te di Jovenel pral mouri. Jovenel mouri vre. E li wè bagay la koke nan gòj li. Lè w wè l di an nou priye a, se konsyans li l kòmanse vle. Li kòmanse, li ta vle repanti. Se konsyans li wi k pran l lè w wè li di ke, mezanmi an nou priye pou Ayiti. Paske l se youn nan moun ki t ap souse pèp la tou. Ki te gen EDH nan men l. Egzakteman. Ou konprann? Lè w wè l di an nou priye a. Gade, yo di konsa Jovenel pral mouri, l mouri. Ou wè sa k pase a? Sè Beatrice te bay lòt mesaj toujou. Li rive. Paske depi se bagay Bondye k vini, nou vin jwe. Ou wè mwen menm, m pa gen pwoblèm pandan m ap pale de Bondye la, ou vin di m betiz. La m ap pale pou Bondye. Men wè, deyò, bagay pèsonèl pa m a nenpòt moun, zanmi, fanmi, ou derespekte m, m p ap kenbe w sou kè non, m ap klase w, men m ap ba w limit ou. Ou p ap jwenn mwen. Ou gen dwa jwenn mwen yon dezyèm fwa, men ou p ap jwenn mwen yon twazyèm fwa pou w derespekte m. Si ke se pou Bondye m ap pale, m wè dyab la, dyab la lave sèvèl nou, l fè nou avèg, nou pa wè sa k ap fèt la. Ou vin joure m, ey, fi sa al chita yon kote, ou pa. Se pou Bondye, okontrè m ap di w Bondye renmen w, m ap pran l, paske m ap fè travay papa m. Men ou wè andeyò de levanjil, m pa kite moun fè m tout bagay. Fanmi, zanmi w fè m yon bagay, m di w non, m klase w. Paske mwen menm lè se travay papa m m ap fè, mwen pa kè, mwen nenpòt sa k ap rive. Mwen m di ke, mwen pa kè. Ban m di nou ankò, Prezidan Aristide te nan favè nou men l pa t devwale chimè. Preval te prezidan li vann teleko ki te pou leta. Yo vann ladwann, yo edh, et yo vann li paske nou pa konn abitye a milyon. Si yo di y ap ba nou 10 milyon, 20 milyon se paske advèsè a wè kote l ap ka antre 60, 100 milyon. Nou menm depi nou tande milyon tèt nou pati. Nou sipoze kale zye nou, nou menm ki sèvant Bondye. An nou di se zye Ayiti k sou li. Ou menm ki jounalis, k ap fin fè pwopagann avèk sa k pase a la, k ap fè bòz a sa k pase a, prefere w di se zye Bondye k sou li. Sonje sè Lora, sonje sè Beyatris ki te di sa. Labib te di o dènye jou, gen anpil moun k ap vini sou non Bondye, k ap di men Bondye la, k ap di men l dèyè, men l anlè a, men l agoch, men l adwat. Fè trè atansyon. M ta renmen pou Bondye ouvè zye espirityèl nou. Lè vrè mesaj la vini, pou nou konnen kiyès ki pote l. Piga nou okipe okenn moun, okenn moun dyab la voye k ap vin di nou lanfè pa egziste, k ap mete nou nan fènwa. Yon moun ki di w lanfè pa egziste. Mèsi sè Patricia, tout glwa se pou Bondye. Mèsi. Si n pa pale, wòch yo va pale. Bèl mesaj. Hein, k ap di w lanfè pa egziste, l ap mete w nan fènwa. Si lanfè pa egziste, mwen menm ki se evanjelis, poukisa m pa, poukisa m oblije ap kale kò m konsa? M ap, si m moute la, rad ki sou mwen se yon rad dekòlte, m oblije mete sa sou li pou kouvri l. Poukisa si lanfè pa egziste, poukisa kòb asirans ke m gen m pa ka pran ladan l m al fè tete m tou menm jan a tout moun? M al koupe vant mwen. Sa vle di si m fè l lanfè pa egziste, m kapab fè sa m vle nan mond lan? An lanfè pa egziste. Si lanfè pa egziste, poukisa nou sipoze yon modèl pou lòt moun ki nan mond lan, pou nou di yo vin jwenn Bondye? Yon moun k ap di w lanfè pa egziste, fè trè atansyon pou Bondye ba nou espri disèneman. Lè yon moun vin devan nou, li di nou se li menm ki Dye a, pou nou fè trè atansyon avèk moun sa, advèsè sa yo k kanpe devan nou. Paske li nan Bib la. Labib di nou ke y ap di nou men Bondye anwo a, men l anba, men l agoch, men l adwat, e y ap fè anpil mirak vre. Paske dyab la li menm li fè mirak. Dyab la li menm pou l fè w kwè l, se yon mirak li fè, li montre w men sa l ka fè. Li montre w li ka fè tòchon sa tounen lajan pou w ka kwè nan li. Dèske l fè tòchon sa tounen lajan, w ap vin di dyab la gen pouvra vre. Manti se devan l ba ou, pi devan pou l manje w. E li ba w devan tou pou w al travay pou w mennen moun ba li. M ap di w, fòk ou gen lespri disèneman. Lanfè pa egziste, kòman fè ou menm ki fanm de Dye, òm de Dye, lè w fè yon bagay ki mal, Bondye revele w sa w fè a, li moutre w sa w fè. W pa konn wè w ap priye, yon bagay ou te fè depi lè w te gen nenpòt 15 an, 16 an epi Bondye moutre w, li di w mande Bondye padon pou tèl bagay ou te fè. Paske w gen espri disèneman, ou fè, o! O, m sonje m te fè yon, m sonje bagay sa a vre wi. Se Bondye wi ki fè m sonje peche sa a. Paske Bondye vle ke w, li padone w pa lagras. Li fè w sonje l, e lanfè pa egziste, lè m mouri kote m prale? M pral nan, mwen pral nan syèl la? Pou yon ajan dyab kanpe li vin travay pou lisifè, li di nou lanfè pa egziste. Pou nou still kontinye, pou nou kontinye, menm ap fè sirèt wi mezanmi, pou nou kontinye ap tande ajan lisifè sa. Hay! Mete espri e lè y ap pale si w pa gen don disèneman w ap kwè nan yo wi. Se pandan w ap tande w wè Bondye ou menm ki se vrè òm de Dye, vrè fanm de Dye k ap travay pou Bondye epi Bondye ap fè yon fatra sòti nan bouch yo pou w di o! E pa madanm sa, e pa mesye sa se te yon ajan lisifè voye. Lè y ap pale, jan y ap pale ou kapab pi liv vre nan sa y ap di a wi. Paske yo pral gade, y ap mare sèvèl ou, y ap fè w avèg pou w pa wè sa k ap fèt lan. Se lè Bondye ou menm ki anba live lan, ou gen dwa di Bondye moutre m kiyès madanm sa ye. La menm Bondye fè yon fatra sòti nan bouch yo fap, epi w di oh, madanm sa se denmon k voye l. Se dyab ki voye, mesye sa se dyab la k voye l. M p ap okipe l. Pa okipe pèsòn moun k ap di nou lanfè pa egziste. Pa okipe pèsòn, pèsòn moun. E mwen vin di nou tou. Mwen vin di nou, ouvri zye nou, pou Bondye moutre nou, vrè fanm de Dye, vrè òm de Dye yo. Paske depi w mande Bondye l, Bondye ap moutre w li. Li gen dwa pa moutre w li, li mèt aprè nan prèt 15 jou, yon mwa, l ap moutre w kiyès moun sa a ye. Ou wè mwen menm lè m al nan yon legliz, m gade pastè a, m gade madan pastè a, moun, tout responsab yo, m di Bondye moutre m moun sa yo. Moutre m sè entèl, moutre m frè entèl. Kwè m si w vle, l moutre m tout. E l moutre m tout sa k ap pase nan antouraj yo. Mwen vin di w sè m a frè m yo, n ap kontinye, n ap kontinye priye pou Ayiti. Men Bondye sou sa k ap pase a. No matter what, fòk Jovenel te mouri. Fòk sa te pase konsa. Mèsenè yo, fòk sa te pase. Fòk plan an te fèt. Daprè ou, ou vle di moun ki fè plan sa yo, y ap byen dòmi? Tout moun ki dèyè men lanmò Jovenel Moïse lan. Ou panse yo byen dòmi? Kè yo ap kase, yo gen pou yo regrèt yo pa t konnen se konsa sa ta pral pase. Sa k pase? Si men Bondye pa t sou li, Ayiti se yon peyi lib. Poukisa elikoptè k t ap tann mèsenè yo, yo pa t al sou yon teren pito? Paske Ayiti chaje vye teren ladan l. Elikoptè yo te, elikoptè k t ap tann mèsenè yo te ka al sou yon teren. Fin yo fin tiye Jovenel, yo moute teren an, yo pran vòl, y ale, y al nan peyi yo Kolonbyen. Kolonbi, m pa konnen jan yo di l lan. Kolonbi. Men poukisa se èpòt la menm elikoptè oubyen avyon t al tann yo? Epi menm kote sa pase èpòt fèmen, Sendomeng fèmen fwontyè l. Tout vòl cancel, everywhere. Tout kote, tout vòl cancel. Daprè ou menm, ou panse brenn yo pa t ap travay pou yo te di, a, An nou fè elikoptè a oubyen avyon an desann sou yon teren pito. Nan teren pil boujwa yo konn ap desann. Nan teren, egzanp, ban m pran egzanp. Sou teren se pou yon avyon li ye, se yon elikoptè. Sou teren kote m te wè yon dam, mari l t ap montre l kondwi motosiklèt. Avyon an frape l la. Kòmsi elikoptè a pa t ka desann la. Kot yo fin touye Jovenel yo tou kite machin yo la. Y al fè wout yo pou t pa t gen endis. Paske lè Bondye ap fè yon bagay gade l fè w pa konprann sa k ap fèt la. Ou pa konn wè ou menm mwen menm avè w ki fanm de Dye ban m pran yon egzanp trè klè m pral ale paske fò m ale paske m pral fè manje pou pitit mwen. Ou pa konn wè mwen menm avè w òm de Dye fanm de Dye gon yon bagay ki pral pase oubyen nou pral travay nou gon reyinyon oubyen yon randevou trè trè enpòtan. Epi si se machin oubyen soulye n ap mete a rad nou. Kle a devan nou Bondye fè anj li pran kle a al sere l pou nou pa wè sak kle a pou sak pral pase a pou l gentan pase pou Bondye pou Bondye epanye mwen menm avè w de malè a. Pafwa se anvlòp sa se avè l pou te prezante nan entèvyou a oubyen nan reyinyon w prale a w pa ka ale san anvlòp la se li ki gen tout bagay yo ladan l. Anj Bondye voye yon anj li sere anvlòp la. Ou di bon men anvlòp la te la ki bagay sa map anreta oh Bondye ou kòmanse rele tout timoun yo vin edem chèche anvlòp la vin edem chèche kle machin nan fòk mwen wè papye a epoutan sak ta pral pase yon aksidan yon konplo Bondye epanye nan lavi ou ou pa wè sa pafwa Bondye konn pa moutre nou sa. Pafwa tou Bondye konn moutre w aksidan l epanye nan lavi w la. Gen dwa se machin sa w ta pral moute ki ta pral chavire. Bondye epanye w de aksidan sa. Mwen sonje m yon ti dam mwen te konnen Ayiti ki te moute avyon. Nou sonje bato Neptin ki te koule a? Ti pitit sa son tifi ki te gen manman l, frè l a sè l nan bato Neptin. Epi, li desann l al pipi. Pandan l al pipi, bato a derape. Manman l, frè l, sè l, tout te nan bato a. Epi arive, bato a koule, li tou ret Pòtoprens. Nou pa panse zye Bondye te sou zye ti pitit sa? Bondye pa t vle l mouri. Malgre li vin òfelin. Men zye Bondye sou li. Gen youn nan mèsenè yo ki di w ke li ta prale nan, li ta prale Ayiti tou. Li ta pral Ayiti tou. Lè yo rele l li pa ka pran apèl la, bòs travay li te la. Ebyen, se te yo 200. Ebyen, lòt yo pa konn kisa, si madanm yo pa priye, Bondye pa t vle lòt mèsenè yo vin Ayiti. Pou yo te tranpe men yo nan san sa k pase a. Tout sa k fèt se travay Bondye. 4 kolonbyen sa yo k mouri a, se Bondye k vle l konsa. Poukisa yo pa t tiye tout? Poukisa yo pa t tiye lòt 2 lòt yo pran yo? Nou ap pale, n ap fè bòz, n ap fè pwo, n ap fè lapati mache. Nou pa janm pale de Laura ki pot mesaj sa w wè mesaj sa m ap pale a la, li pa gen anpil moun. 40, 50 moun. Tanzantan l moute, tanzantan l desann. Paske li gen Bondye ladan l. Yon moun ki t ap sèvi Bondye ki chite nan levanjil, li vin nan mond lan. L ap brase ren l, w ap wè l gen yon pakèt fanatik. Moun ki gen fanatik se moun k ap twonpe mari yo. Se moun ki nan sa k pa bon, ki nan labou santi an. Eskize m, se preche m ap preche. Se moun ki gay, ki lesbyèn, ki masisi. K ap pran fanm, k ap pran gason. Se moun sa yo. E poutan nou nan erè. Se popilarite dyab la ap ba nou pou l fè nou fè plis tenten. Pou l mete nou nan labou santi sa a. Aprè sa k pral tiye nou si nou pa gentan repanti, depresyon, maladi, bouch moun. Pi devan, lè w tonbe nan yon erè, ou p ap wè popilarite sa dèyè w paske tout gen pwòp pwoblèm pa yo. Lè w te vin sou Facebook ou konn ap gade 30 moun, 22 mil, 24 mil moun k ap gade w la, konnen byen anpil ladan yo, se strès pa yo yo vin chache. Se pa dèyè w yo ye vre. Yon sèl moun lè l dèyè w, li dèyè w a tout kè l. Se Bondye. E l p ap janm lage. Li avè w ni lè sa bon, ni lè sa pa bon. Chak moun gen pwoblèm pa yo. Chak moun gen afè pa yo pou yo jere nan mond santi sa. Nan mond fini sa. Menm moun k ap sipòte w, k ap di w li ba w 200 dola, 300 dola, 1000 dola, li mèt 10 000 dola. Menm si ke li pa gen pwoblèm lajan, men l gen yon lòt pwoblèm. Gen dwa se yon kansè, se yon sida, se yon timè k ap anmède l. Se yon maladi kè. Se yon bagay ki kache, ki dèyè pwoblèm li an. Li pa gen pwoblèm lajan, se vre, men l gen yon lòt pwoblèm dèyè bèl vizaj sa w wè l ap vann nan. Ou pa konn wè yon bèl koup ap viv? Li renmen mari l, li renmen madanm ni. Ou menm ou di, wè koup sa byen viv, koup sa sesi, li sela. Lè fi a vini toutan l ap di w mari l dous, mari l sesi, mari l sela. Manti! Se yon sida mari l genyen. Li bezwen pou w al kouche a mari l pou w pran maladi a. Paske dyab la fè kè moun sa yo di. Yo pa gen kè sansib. Li wè l gen maladi a, li pap mouri pou kont li, fò l ale a plizyè lòt moun. Lè w wè mari a sòti, l ap pot ti flè, ti sesi, e vre? Ou konn pwoblèm ki dèyè relasyon sa k ap byen viv la? Oubyen ou menm foure kò w al retire pongongon sa nan men mèt li? Hehey! Ou gen pou regrèt de vye desizyon w te pran. Ni w te malad. Nenpòt sa w te gen, mond santi sa pa ka fè anyen pou ou. Ou m wè gon pakèt moun yo voye mò sou yo, ki gen anpil bagay. Yo vin sou Facebook. Mezanmi ou wè zonbi vin lakay mwen, men yo voye mò sou mwen, men yo se, e vre? Gè sa yo, se gè pou ale kot Bondye. Pèp la pa ka fè anyen pou ou. Lè w mouri gen k ap di podyab, oh, se te yon bon moun vre wi, oh mezanmi rip frè, rip entèl, rip sè entèl. Se kot Bondye pou w ale paske se sèl Bondye ki ka mennen gè sa a, lagè sa a w pa ka fè l. Moun Facebook, moun YouTube, lòt moun rezo sosyo yo, yo gen pwòp pwoblèm pa yo y ap pase. Yo jis kapab di podyab pou ou. Men ou mouri ou mouri nèt. Se sèlman lè w gen Jezi w asire. Se sèlman lè w gen Jezi lè dyab la voye mò sou ou, li met kout poud pou ou, y ap pèsekite w nan travay ou. Bòs travay la ap pèsekite w. Gon ajan dyab k ap pèsekite w. Nan kay kote w rete, nan katye kote w rete, nan peyi kote w ye, y ap fè rasis avè w. Se sèlman Jezi ki kapab retire w nan sa w ye a. Yon moun kapab ba w yon senp ti konsèy. Li kapab di, m ap ede w priye sèvant. Men si Bondye pa mete l nan lespri w pou l ede w priye, li gen dwa priye l menm bliye w. Fòk Bondye ba l misyon an pou l ede w priye dabò. Li gen dwa mande w priye, ou rele moun nan la. Mwen priye avè w pandan w rele m nan. Men moun nan gen dwa di, m ap ede w priye, men fòk Bondye mete misyon sa nan tèt li dabò. Li lè li tan kounye a pou n ap kite malfektè, kite tann poud pou lòt moun bay Ayisyen parèy mwen menm avè w kout poud. Voye zonbi sou yo. Li lè li tan pou koulèv sa m te wè k ap bwè san. Pou nou menm kretyen, kretyèn, pastè, evanjelis, òm de Dye, fanm de Dye, mete tèt ansanm pou nou kraze pwisans dyab la, paske dyab la ap gade, pwisans dyab la kraze kounye a, se bat l ap bat Bondye nan batay sa k ap fèt la. Mwen vin di w maten a midi sa, gade pouvwa dyab la kraze, li pa gen pouvwa ankò. Lik 10 vèsè 19 di, Bondye bay mwen menm avè w pouvwa pou nou mache sou denmon, sou dyab rasyal, sou sèpan, sou lwisifè, sou chatana, sou èzili dantò, èzili freda, dyab asmode, olowoum, espri dyab lenglensou, dyab sèt kout kouto, koulèv twa tèt, sis tèt. Bondye bay mwen menm avè w pouvwa pou nou pete fyèl li. Si w te konn kiyès ou ye, ou pa t ap kite nenpòt moun manke w dega. Si w te konn ki onksyon Bondye met anndan w lè w asepte Jezi, lè w ap sèvi Bondye a tout kè w, a tout nanm ou. Ayayay! Mwen vin di w bilyadè, bilyonè pa t ap ka kanpe devan w. Ou pa konn kiyès ou ye nan levanjil maten an, a midi sa. Bondye ba w pouvwa pou vye koulèv sa, kote w kanpe bann chanprèl, masonlòj, bizango. Lè yo kanpe devan prezans ou menm non w ba yo pwoblèm. Paske priyè y ap fè a, ou p ap wè l. Depi w la, priyè a bloke. Si w te konn kiyès ou ye. Mwen vin di w menm ki malad, nenpòt maladi w te gen an, sida, w pa gen rezidans, timè, kansè, tansyon, sik. Rezo sosyo pa ka regle anyen pou ou. Chak gen pwoblèm pa yo. Sèl Bondye, li bay rezidans, li bay mari, li bay madanm, li geri sida, li geri kansè. Ou menm pèsekisyon voye zonbi sou ou kout poud. Se li menm ki konn dechouke demon. E lè l antre nan batay la, dyab pa ka kanpe. Demon pa ka kanpe. Se sa k fè mwen di w, mwen renmen chante sa. M pa gen bèl vwa, nou konn sa deja e man we. Yè m sot legliz mwen chante anpil. Mwen te loure e m konn danse pou Bondye. M pral chante l pou nou. Nou konnen m pa gen bèl vwa, pa ri m. Mwen envite Yahweh nan dosye pa m nan, ou mèt antre ladan l. Jewova fè sa ou vle. M envite Bondye nan batay pa m nan, ou mèt antre ladan l. Jewova fè sa ou vle. Alelouya. M envite Bondye nan dosye pa m nan, ou mèt antre ladan l. Jewova fè sa ou vle. M envite Yahweh nan batay pa m nan, ou mèt antre ladan l. Jewova fè sa ou vle. Rocher des siècles, antre ladan l. Jewova fè sa ou. Bondye papa, mwen vin di w maten an, envite Bondye nan dosye nan dosye pa w la. Dosye pa ka manje, dosye kout poud, dosye mò, dosye pèsekisyon, fanmi, zanmi ap atake w la, y ap voye mò sou w a, dosye sida, kansè, alelouya, timè, boul nan ren, boul nan do, maladi senti sa w genyen an. Ou pa ka dòmi se vre. Dlo nan zye w mari sa madanm sa kap baw pwoblèm nan Facebook paka fè anyen pou ou chak gen pwoblèm pa yo gen k pap vin di w pwoblèm pal men chak moun gon pwoblèm pal gen moun se pwoblèm lajan gen son maladi gen son pèsekisyon gen se rezidans gen son dosye leta k dèyè l. Se yon dosye prizon. Chak moun nan mond sa gon dosye. Menm lè w wè vizaj li parèt bèl li fre. Se sèlman Bondye. Li tèlman renmen mwen menm avè w maten an, a midi sa, aswè a. M pa konn kote w ap tande Evanjelis Ruth Cassandre Chevry maten an. Non pa m se Evanjelis Ruth Cassandre Chevry ki antre lakay ou maten an, a midi sa, aswè a. Sa depan a lè ke w ap tande mesaj sa. Mwen vin di w se sèlman Bondye. Lè l antre nan dosye pa w la, l mete dyab tèt anba. Li geri maladi, li bay li bay solisyon a tout pwoblèm, tout matematik pèsòn pa t ka jwenn solisyon pou li. Mwen vin di w Bondye gen solisyon pa l la maten an, a midi sa. Èske w kwè sa hein? Ou pa panse Bondye nan dosye pa w la? Sa k ap fèt la sou Facebook la? Jovenel Moïse mouri. Pa gen yon moun ki di Bondye nan men sa. Pa gen yon moun ki di. Eske mwen sot di l toutalè, m ap redi l pou ou ankò. Ki peyi k ap viv pou edh pou leta? Pou la, pou edh on, yon bagay leta, pou yon sektè prive achte la menm kòb leta. Ladwann, yo achte la menm kòb leta. APN, yo achte la menm kòb leta. Teleko yon gwo bilding ki ka bay Ayisyen milya, ki pou chanje peyi a. Yo achte la menm kòb leta. Makèt yo, yo achte yo a menm kòb leta. Kòm si leta pa gen anyen nan peyi a, a kisa pèp la, a kisa pitit mwen menm avè w ta pral lekòl? A kisa n ta pral manje? Yon bann sansi k ap souse pèp la. Men Bondye nan sa k ap fèt la. Mwen vin di w si w pa ka di byen, pa di mal. Nou pa wè sa k ap fèt la? Prezidan Aristide te mande 21 milya 686 milyon pou Lafrans kale l lajan l lan. Aprè, Lafrans te voye vin pran l. Nou pa wè tout frake y ap eseye ouvri zye nou. Yo mete menm pwòp moun k ap eseye ouvri zye nou an against nou, yon bann, yon bann boujwa santi k ap mache tiye pèp lan, l ap bay chimè bandi zam, epi pou l di se menm moun sa yo k ap ouvri zye nou an, k ap tiye pèp la. Ebyen fòk san Jovenel ta koule pou panye sa k anba tab la pou l sòti. Panye sa ki kache anba tab la, ki gen milya ladan l, ki gen bilyon. ki gen tout. Fò Bondye ta pran panye sa l leve l mete sou tab la. Bon m vin di nou yon bagay, m p ap rete twòp. Nou pa wè depi moun nan bezwen prezidan, se diri l met devan nou pou nou manje. Li di l ap ba nou diri, l ap ba nou bannann. Paske se yon pèp se manje sèlman nou wè devan nou. Se manje. Nou pa wè chak moun ki bezwen prezidan, yo gen bilya. Yo depanse li mèt yon 100 mil dola, yo pase nan tout ti katye yo bay chak moun yon demi ti sak diri, 3 sak diri epi yo montre w y ap filme sa y ap fè. Yo ba w pwa, yo bay sa 100 dola, 50 dola. Pou yo achte nou paske nou avèg. Èske w wè yo janm di y ap mete lopital? Y ap fè anpil prizon. Y ap fè anpil lekòl. Èske w wè yo di y ap fè plaj? Y ap fè anpil otèl. Bondye beni nou. Pou touris antre. Men depi moun nan bezwen prezidan, li konnen se yon pèp depi nou renmen manje. Grangou fè nou fè tout bagay. Li di l ap ba nou manje. Pou Jovenel Moïse se kapab prezidan. Li di l ap ba nou bannann. Pase patat yanm, sa yo se kilti nou. Imajine w antre manman w Ayiti. Gen anpil moun la k antre manman yo, papa yo nan peyi etranje. Lè manman w a papa w te fèk vini nan peyi blan. Ou te wè e sou grenn diri l kouri vini? Li di w a m manje diri a twòp, vye poul sa m pa ka manje l. Bannann m ap manje. Nou pa wè lè moun nan fèk vin nan peyi blan se ti bannann ni yanm ni l al nan makèt l al chache manje? Ti poul di, poul peyi l al nan makèt l al chache achte? E poul di sa yo, blan pa ba yo valè paske yo pran twòp tan, yo boule twòp cha, twòp gaz. Twòp kouran. Ou pa wè lè nou fèk antre, lè mwen menm avè w, Nou fèk antre nan peyi blan eske w e pou diri nou kouri. Yo pat menm bal bwa poul te plante bannann men je Bondye. Bondye metel lal met pwen sou li. Tout sa kap fèt la se Bondye. M vin di w Bondye beni w sè Marie. M vin di w maten an midi an. Sa depan lè wap tande m nan. Sa kap fèt la zye Bondye sou li tande. Si w pa ka di byen pa di mal. Sonje byen, Bondye bay nou chak la don disèneman. Gen anpil nan nou kap gade m, lè yon bagay pral rive, Bondye moutre l nan sonj, nan revelasyon nou. Pa okipe okenn moun kap vin di w men Bondye agoch, men l devan, men l dèyè, men l nan mitan. E pa kite pèsòn moun fè nou retire zye nou, se Bondye k frape Jovenel Moïse. Paske lè li te konn ap atake ansyen zansèt nou yo, se sak fè mwen di w paske w adikte avèk Facebook, pran bib ou. Jiska mentnan, pandan mwen menm avè w ap pale la, depi se Ayisyen nou ye, menm lè moun nan te pwòch, m konn gen yon blan ki pwòch avè m, li zanmi m kole sou mwen, mwen nèke di l mwen se Ayisyen l ban m limit mwen wi. Ou konn sa k fè sa? Labib te di kote nou pase, se sa Labib te di. E m ap toujou fyè pou m di m se Ayisyèn. Yon moun ki wont di l se Ayisyen, Ayisyèn, se pa, se paske li pa konn Labib, li pa li Bib li jan pou l li l. Paske Bondye di, paske Labib di, Nou gen pou yo pase nou an dènye, pa gen kote k ap vle wè nou. Tout kote y ap wè nou tankou bèt nwa. Si m pa ta fyè pou m di m se Ayisyèn. Se paske mwen pa li Bib mwen. Franse, lang franse se yon lang yo ba nou. Se pa lang nou. Ou pa tande sa mesye a di nan mesaj lan? Mesye a di konsa, Lafrans avè nou. Vye moun sa yo se pou yo al an Afrik. Nou pral fè Ayiti tankou Sendomeng. Lè l di w nou pral fè Ayiti tankou Sendomeng, nou pè sa l fè? 400 mawozo gen zam. Vilaj de Dye, Ti Bwa, Gran Ravin, timoun kòm granmoun tout ame, epi nou len ap detwi lòt. Konbyen fwa nou kidnape? Epi sa yo fè, yo chèche byen a gwoup bandi sa yo. Yo antre anba vant yo paske yo gen milyon. Pou ka kraze tout mwen menm avè w ki nwa ki gen biznis Ayiti. Depi yon nwa, ou pa wè depi yon dyaspora tèt grenn al Ayiti, li achte yon kay li di l ap fè yon makèt l ap fè yon biznis, ou pa wè yo boule l? Poukisa yo pa boule pa boujwa yo? Hey! Bondye di non. Mwen menm avè w kounye a nou pral souse lèt ak myèl Bondye te pwomèt nou an. Nou pral Kanaran. E tout sa k ap pase Ayiti la, sèl sa mwen menm avè w gen pou fè. Femme de Dieu, homme de Dieu, evanjelis, pastè, dam misyonè, fanm, alelouya. Se priye pou Ayiti. An nou kont, an nou kontinye batay la. An nou kontinye priye pou Ayiti. No matter what. Nenpòt jan sa ye, ou pa dwe pè pou w di ke ou se Ayisyen, Ayisyèn. Paske gon lè k ap rive, nou p ap wont ankò. Lè pral tiye, moun pral antre kay moun, tiye moun gwo jounen, gwo midi. Tout sa k ap fèt yo. Mwen menm avè w k ap priye Bondye, branch cheve. Amèn wi sèm. Branch cheve nan tèt mwen menm avè w pap rache. Sèl sa mwen menm avè w gen pou fè maten a midi sa, aswè a sa depan a lè ke wap tande mesaj la. YouTube, Facebook. Priye pou fanmi nou. Priye pou pòv yo. Priye pou malad yo. Priye pou timoun yo. Priye pou endijan yo, pou sak pa gen pèsòn yo. Zye Bondye sou peyi a. Gen yon lè kap rive, bandi moun ap pral kenbe zam nan konsa li pap gentan ka ka tire yon grenn katouch lap tonbe pip. Bondye ap pete fyèl yo. Paske men Bondye sou sa kap fèt la. Amen sè Emma tout glwa pou Bondye. Men Bondye sou sa kap fèt la. M pral ale. Bondye beni nou. E mwen vin fon ti klarifikasyon. M tande mesye an di nou menm ayisyen se pitit sèlman nou kale. Mwen vin di w ankò pitit se benediksyon. Ou menm kap fè planin. K ap jete pitit. Menm si Bondye t ap ba w 10 pitit, si w pa gentan repanti, yo tout ap tann ou nan lanfè. Men yo p ap boule non, y ap tann ou. Si se grenn nan w pran, grenn nan nan bouch yo, y ap tann ou. Lè w mouri, si w pa gentan repanti, timoun sa ap moute nan syèl, ou menm w ap pran plas yo nan lanfè. Si se piki yon te pran, timoun sa ap tann ou a piki a nan men l. Mwen vin di w menm, nou pè Arab yo. Kote yo pase yo menm sa yo fè. Yo vin Canada yo peple, yo peple, yo peple. Ozetazini, Lafrans yo peple, yo peple. An Angletè yo peple. Mwen menm avè w. Sa boujwa yo fè. Yo mete planin gratis. Ayiti nou pè se kote ou kapab fè planin pou w pa fè pitit. Ou pè yo gratis se sèl sa k pa chè. Ayiti se sèl konprime planin avèk piki. Planin wi ki pa chè Ayiti. Sa vle di ke si mwen menm avè w ap peple. Se konsa wi. Nan pèp Izrayèl la, yo te di pèp sa y ap pede peple yo kapab mete nou deyò. Ebyen maten a midi sa, mwen vin di w, Bondye beni w. Se te zanmi w, sè w. Evanjelis Ruth Cassandre ki antre lakay ou maten an, aswè an, a midi an. Pase bòn joune, bòn sware, sa depan ki alè wap tande mesaj la. Avèk dan la pwoteksyon Bondye. Nou wè vokal lan anwe, yè m te byen loure, e byen danse pou Jezi. Bondye beni nou. Nap wè pou yon lòt live oubyen pou priyè selon jan ke Lespri Bondye dirije m. Mwen renmen nou anpil nan Bondye. Love you guys. Je t'aime mes amours. Love you YouTube. Love you fanatik Facebook, fanatik YouTube yo. Nou konnen m renmen nou nan Bondye.